Frè m ak sè m yo, bonsoir. Jodi a, n ap gade otorite sa a ki rele Joseph Lambert a. Se li menm ki prezidan Sena Joseph Lambert. Alò, talè m pral fè nou tande la deklarasyon Joseph Lambert sou kriz politik an peyi a. Alò, pou mwen di, poukisa mwen pale de Joseph Lambert, paske Joseph Lambert gen enterè politik pa l nan tranzisyon sa k la a. Frè m ak sè m yo, ouvri zye nou, frè m ak sè m yo. Mete moun sou nou, frè m ak sè m yo, ou konprann? Chache byen ki moun. Paske jodi a, si w wè Joseph Lambert kapab pale konsa, li frape lestomak li, li di ke nòmalman, se yon akò politik ki pou mete yon tranzisyon, yon prezidan de tranzisyon sou pouvwa. E li di, 110 senatè sa yo, 110 senatè sa yo, akò politik sa a pa ka fèt 110 senatè sa yo, fò yo konsilte 10 senatè sa yo. Alò, frè m ak sè m yo, Joseph Lambert ap chache enterè politik pa l nan peyi a. E Joseph Lambert, menm si Joseph Lambert ta rive vin prezidan de tranzisyon nan peyi a, mwen menm k ap di sa la a, Joseph Lambert p ap garanti peyi a yon bagay ki vrè, yon bagay ki reyèl, e peyi a p ap sou bòn mach. E mwen m di nou sa ankò, tande chèn YouTube sa, gade chèn YouTube sa, paske Joseph Lambert, lè ke militan yo t ap pran bal sou Channmas yo, ki kote Joseph Lambert te ye? Lè yo t ap tiye militan yo, ki kote Joseph Lambert te ye? Lè yo t ap bay militan yo gaz, ki kote Joseph Lambert te ye? Joseph Lambert te nan Sena a, li te fèmen bouch li, li pa t kapab defann militan yo pou l te di Jovenel Moïse altela. Li toujou fèmen bouch li sou kesyon sa a. Militan yo, mwen ap pale de Joseph Lambert, se mwen menm, si se mwen menm, afè mo Joseph Lambert pa t ap janm sot nan bouch mwen, menm si se 10 senatè ki lejitim nan peyi a, men nèg sa yo fè peyi a mal anpil. Poukisa? Joseph Lambert se 10 senatè lejitim? Lè ke manda Jovenel te fini 7 fevriye 2021, poukisa l pa t ka di Jovenel Moïse manda w fini, fè yon fason pou remèt pouvwa a avèk yon lòt moun pou ka gen yon bon tranzisyon nan peyi a, pou ke eleksyon kapab fèt nòmal. Li pa t janm di sa, li te fèmen bouch li, li te pale lòt vye tenten avèk Jovenel Moïse. Frè m ak sè m yo, jodi a, jan sitiyasyon prezante la, li ekstrèmeman konplike, li ekstrèmeman krisyal. Lè m pale ekstrèmeman konplike, de krisyal, se ekstrèmeman konplèks. Lè m pale ekstrèmeman konplèks e de krisyal, se paske nòmalman nou gen yon prezidan ki sou pouvwa ki mouri. La, konstitisyon ayisyèn nan pa prevwa anyen. La se yon konsansis politik, la se yon akò politik, paske se yon akò politik ki pou rezoud kriz sa a k ap wonje peyi Dayiti. Militan yo, ouvri je nou, paske desten peyi a e nan men nou l ye, Paske se nou menm ki te nan lari ki t ap pran bal. Se nou menm ki te nan lari yo te tiye nou. M pa t jwenn yon defansè kòm Joseph Lambert k ap pran pòz defansè l, bat lestomak li, fòk se yon gouvènman bisefal ki pou genyen. Wi, dwe gen yon gouvènman bisefal, prezidan, premye minis, pa ka gen yon gouvènman monosefal. Monosefal la pa bon. Daprè sa konstitisyon ayisyèn nan prevwa. Se pou nou rete sou menm liy lan wi, il a bien parlé. Men pou mwen menm, Joseph Lambert p ap garanti nou yon bòn mach nan peyi a pou ke peyi a vin menm. Joseph Lambert, atansyon! Misye antre nan stil l ap pale de mesye Puivert, ansyen prezidan de la transition. Sa a pa t garanti nou menm pèp ayisyen. Jodi a, si gen yon prezidan kòm Jovenel Moïse ki kraze peyi a, lage peyi a nan eta sa a li ye la, pa fè menm eksperyans la avèk de jèn ayisyen ki soti nan palman an. E sitou pou Joseph Lambert. Joseph Lambert, mwen menm pèsonèlman, mwen di nou, si Joseph Lambert ta rive kòm prezidan tranzisyon, resanm ke, m di resanm ke, p ap gen yon bon bagay. P ap gen yon bon bagay, nou ka tounen nan menm sistèm PHTK a ankò. M di nou sa. Klere je nou. Militan yo, klere je nou. Afè dosye Joseph Lambert a, etire l nan tèt nou. Gen moun de valè nan peyi a ki kapab. Ou konprann? Paske konstitisyon pa prevwa non, lè yon prezidan mouri pou se nan sena dirèkteman pou ale non. Wi ka gon konsansis, wi ka gon akò politik pou ke nòmalman e pou nou rezoud kriz ayisyèn nan. Men, afè Joseph Lambert a mwen menm di nou etire l nan tèt nou militan yo, paske lè nou te nan lari a, nou te wè ki moun ki nan lari a avèk nou, ki t ap pran bal, ki t ap pran gaz ansanm avèk nou. Desten peyi a nan men nou militan yo, pran bòn direksyon pou ke peyi a ka jwenn yon bon moun, pou peyi a kapab mache, pou ke nou ka jwenn sa nou bezwen an, kòm pou peyi a vin sou ray devlopman, sou ray politik, pou vin sou ray ekonomi, pou ke peyi a kapab avanse. Sa, sètadi, mwen ba nou pinga, chache la bonne marche du pays, paske peyi a bezwen moun de valè, peyi a bezwen moun ki ka defann li, peyi a bezwen moun ki pa ti sousou blan ameriken. Frè m ak sè m yo, m pral fè nou tande Joseph Lambert ki pral pale kòm yon defansè, kòm yon avoka, pou ke nòmalman, paske li gen enterè politik li nan sa k ap fèt la Ayiti. Li ta renmen prezidan tou. Men ou ta renmen prezidan tou, kisa w te fè? Ou pa t defann peyi a. Jodi a ou pa ka tounen kòm yon avoka. Alò, militan yo, pran desten nou, desten peyi a nan men nou, nou klere je nou pou nou wè ki moun ki kapab defann nou nan lavi nasyonal. M pral fè tande Joseph Lambert. Il faut admettre et reconnaître que Constitution dit très clairement, men kijan pou, lè w gen yon vid au niveau exécutif la, men kijan pou antre ladan. Il n'y a pas cette Assemblée nationale. La Chambre des députés, li pa la. Sénat, li amputé de deux tiers. Et par conséquent, les 10 sénateurs à eux seuls pa ta ka pretann di ke yo genyen tout otorite pou yo dezinye yon prezidan. Men par contre, vu que nan peyi a, sur plus de 6000 élus ki genyen, il n'y a que 10 élus légitimes ki egziste, nou estime ke tout sa k ap fèt sipoze tenu compte de ce îlot de légitimité ki egziste sèlman anndan peyi a, les 10 sénateurs. Fòk genyen yon gravitasyon ki fèt kanmenm autour de nous, men pa en dehors de nous. Sinon, si konstitisyon an te di l e ke tout estrikti yo te la, nòmalman. Men tel n'est pas le cas. E Sena a pa ka frape lestomak li, e sa ke m ap di w jodi a, pa gen pèsonn ki ka frape lestomak li fò, di se nou menm ki gen otorite pou fè sesi, pou fè sela. Il faut aller vers ce compromis, il faut aller vers ce dialogue. Fòk nou chèche l otan ke nou kapab. Fòk Ayisyen an kapab an peryòd difisil sa a. Fòk eli yo, elit la, fòk elit la pwouve l. Fò n chita avèk tout moun. Nou prè pou n chita avèk tout moun e fòk tout moun prè pou yo chita avèk nou. Fòk tout moun vini avèk sa k nan men yo, men fòk yo chèche e kreye kondisyon pou ke yo pèdi un peu de sa yo genyen. Et c'est justement le sens de la question de kamarad nan metwopòl la, ki kwè ke èske Joseph Lambert prè tou pou ke li pèdi nan sa l genyen, oubyen pa prezidan? Ah non, il faut tout accepter pourvu que c'est l'intérêt national ki li menm an jeu. Pa gen okenn obsession démesurée du pouvoir lorsqu'il s'agit de consentir des sacrifices. Ce qui est fondamental et qu'il faut retenir, c'est que jodi a, a tout moun ki la, tout jounalis ki la, si w ta pral chèche yon prezidan, byen di, al chèche yon prezidan dans la nature, pa gen yon sèl jounalis ki la ki pa t ap di, ban m vire vè sa ke m ta ka rele enstitisyon. E li ta pral di ki enstitisyon ki debou jounen jodi a e ki gen lejitimite popilè e konstitisyonèl. Li ta pral di w le Sénat. Men le Sénat te kapab chwazi nenpòt ki senatè pou l dezinye, tou kòm li ta gen dwa tou pote devolu li sou nenpòt ki moun tou nan sosyete sivil la oubyen nan pati politik yo. Yo jete devolu yo sou Lambert. Tant mieux. Et je leur remercie pou jès sa. E m apresye sa anpil. C'est encore une marque de confiance.